Kisa w ta renmen? Menm jan timoun yo atis la pou m ka konsa. Pou ta atis la, bon, ou gentan nan òfelina deja. Ou ka di moun yo non w? Non pa m se Lala. Mezanmi, èske nou sonje Lala? Lala, ke m t al pran. E pa nan Radyo Karayib, Lala? Wi, papa. E la m t al pran Lala nan Radyo Karayib, Lala. M panse nou tout konn istwa Lala. Nou wè Lala fè bèl timoun, gwo timoun. Ann bat bravo pou Lala, souple. Lala, talè a gon rap, wi, mwen wè w sot bay la. Bay rap la. Ban m yon ti rap ankò, Lala. Lala, m te sanble yon lyon, kounye a m sanble yon mouton, m ap di mèsi zòn pa fè moun paske yo mete m sou moun. Oh, aplodi Lala! Lala fè bèl demwazèl nan fondasyon an, nou wè kijan l gwosi. Men, e pa de mizè n pase a Lala tou non. Ah, ou panse bèl ap mete w nan lari, Lala? Se bèl timoun, bèl timoun. Ou konprann, se yon ekip bann bèl timoun nou genyen. Bonswa tout moun. Yon fason espesyal pou fanatik Frè Luckson Zòn pa fè moun. Nou ansanm avèk ti medam Zòn pa fè moun. Jodi an se yon gran plezi pou nou, pou nou te live, pou nou fè menm jan ansanm avèk papa nou, n ap imite l pou n aprann tou. Kounye a nou pral moutre tout ti medam yo ki dèyè a. Yes. K ap enjoy ansanm avèk papa. Pa fè sa, ou pa ka moutre medam yo ouvè kamera souple? Non, m ap moutre l anvan paske. Ah wi, men w ap moutre papa epi apre medam yo. Wi. Ok, ou wè bas la. Hey la. Yon papa konpetan, yon papa pasyan, yon papa san konpliman, ede moun pou li san pasyan, yon papa konsa. Ok, kounye a nou pral pataje pou nou te, nou ta renmen pou nou te ansanm avèk 6000. Kè m fè m mal pou nou wi. Se de sa m di. Si e te yon lòt kote. Menm Etazini an, nou mèt al jwenn 15 eta. Gade yon sèl jou a, gade. Nou mèt al jwenn 4 kote. Nou dyanm. Non, tande, wi, Madam Viviane, e Viviane Dubourg. Mwen menm m ap di w sa, si gon moun la ki ta renmen envite nou Kanada, fè yon ti poze paske timoun yo fatige. Nou pa fatige, nou pa fatige. Nou pa fatige, papa. Hein? M kwè avè mwen n ap plenyen la. Non, nou pa, men nou pa fatige ankò. Hein? Nou pa ka. Men nou bay konn masay pou kò nou. Mezanmi, èske se n tande? Ti, gon moun ki di, timoun yo fè m ri. Timoun yo fè m ri twòp. Antouka, èske nou wè bagay yo? Sa vle di, pwomotè a, ou mèt fè demach la. Yeah! Ou konn fè manje, Kety? Wi. Hein? Wi. Ok. Èske nan lanmè a gen pwason femèl oubyen pwason mal? Ede m di Jezi 3 fwa. 3, 4! Jezi! Love, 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 love ou la? Èske nan lanmè a gen pwason femèl, gen pwason mal? Wi. Mwen fè pitit papa. Gen. Hein? Sa rive pandan w ap netwaye yon pwason, ou wè chouchoun li? Wi. Ok. Èske sa rive tou pandan w ap netwaye yon pwason, ou wè peni l? Ah! Aprè 3, 4, di Jezi! 3! 3, 4! Jezi! E pa nou pa reponn timoun. Hein? Nou wè li? Hein? Nou pa wè l? Non, men kijan w fè fè pitit la menm? Ki bò yo, men kiyès ki ansent lòt? A men ki fè nou pa janm tire pwason ki mal la? Hein? Yo menm yo menm ki fè afè yo? Wi, paske yo toujou di, depi n ap netwaye pwason, pa janm montre ti bouboun li. Antouka, an nou avanse, m pral pran apèl ta. Mezanmi, jodi a, Bondye pa ta fè m jwenn, m jwenn yon 50 moun ki ta fè n kado, mezanmi, yon 100.